fè cho. Ay, gen moun ki panse se frè m ou ye. Gen moun lè yo wè gen frè w ki konyen m, m di wi gran frè m. Gran frè mwen. Paske w konn figi w gen plis pli, m di e gran frè m. Ay, a bon wi. Dam nan papa di l t ap gentan wè m avan, men e jan figi w fèt la wi. Poukisa e poul fri w an? Plis konnen w renmen bouyi. Pou l pa ba ou. Ala lavi mesye! Jan w t ap manke m dega sa a, jan w te eksite talè a, ou gen tout jantiyès sa a. Nan 6 mwa sa p ap rive m ankò. Sa k fè sa? M al travay. Kibò? Kibò? E pwofesyonèl mwen ye wi, Chouko. Enben, al fè pwofesyonèl. Lè w pwofesyonèl, ou pa bay imilyasyon non. Enben, al manje nan pwofesyon an. Bon, m ap manje, m pa manje jodi a, m ap manje demen. Sa w bezwen vin ranpe fè? M p ap ranpe non mwen. Se la m konnen m ka jwenn yon bagay pase nan bouch mwen. M vin la. Paske frè m ou ye, zantray mwen ye. Men, machann sa konn fè diri, Chouko. Èske w wè kou frekan w te fè yo? M pa fè frekan non, jiskaprezan. M ap montre w kiyès mwen ye, tande. Ah! Ay, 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 ay. Tande non, Chouko. M pa bezwen n menm benyen ak dlo. Oke? M pa mete w sou latè. Chak jou se vini kare w, vin ban m bèl pawòl, vin manje. Moun ki vekse pou ou la yo depi achte pou ou. Kounye a tout pawòl fini. Emo, sa m gen avè w, m pa nan kont avè w non jèn. Pa manyen m non frè. Tande, pale pa manyen m. Depi w pale, ou touche m sèlman, m eklate la ansanm avè w. Pa vin fè moun la yo wè longè m. Oke? Lè m nève, m eksite, m pa vle moun pase m, pase m nan rizib. Mwen m di w m p ap kite sitiyasyon mwen menm fè m fè tenten dèyè anyen moun mwen menm. Si m te gen bagay m t ap vini. Si m te ka achte m t ap vini. Ayy! Gen pou wè wi mesye, gen pou. A pa granmoun konn kriye pou manje lakay moun. Pa gen yon moun fè sou tè a pa vle. Pito te manje tout, ou pa t kite dlo ladan l. Move Ayisyen. Pou mwen, li pa fè m mal. Move Ayisyen. Erezman m t al aprann metye. M fè m mal. E w ap peye m sa kanmenm. Wi. W ap peye m sa. Sa w ka fè m? Jodi pou youn, demen pou lòt. W ap peye m sa, Chouko. Sa w ka fè m? E sa m mande w wi. M pa fè w anyen. M pa vin manje lakay ou. M pa vin chache kras lakay ou. M pa mande w anyen. Sa w ka fè m? Sa w ka fè m? Ban m di w pawòl mwen. Sa w ye, Chouko? Sa m ye? Wa dè wa. Wa dè wa, ou pa vle fè w ye wi. Oh, mwen menm wi. Wi, e sa m di. Bon, kounye a m eksite, m nève. Sa w ye? Lè w te Sentone, lakay mwen te fè desant wi. Ah, lontan. Oh, e jan menm te konn jan bon mal pipi wi. Lontan. Ou sa m di w? Ou bliye kote w soti? Lontan. E fanmi m wi fò fè tout frekan sa yo la. Lontan. Lontan? Lontan? Kounye a sa w ye? Pa anyen. Alo? Wi tonton! Wi le mon jèn. Oh, sa fè trè lontan non. Wi, Ayiti a nan may, li nan may. Wi, ensekirite a di, ensekirite. Non, pa twò grav, paske nan yon ti tan ankò, pifò jèn yo pral gen metye nan men yo. Wi, y aprann metye. Wi, gen gwo lekòl pwofesyonèl, wi. ESC, Lekòl pwofesyonèl Kay Jakmèl. Wi, F Natef Cool. Kiyès? Tchouko? Ou rele sou telefòn li, m pa ba l telefòn pa m nan mwen menm. Ok, men, tonton m. Wi, alo? Wi? Non, non. Kòm di pou m ba l tout? Wè, tout nèt. Kòm jodi a pou m sòti. Natirèl. Sa w fè m devan moun yo e la pou peye. Ebyen dakò. Wè, ban m pa pase m tonton. Wi, onk. Tousuit? Ebyen ok, w ap sòti tousuit. Pyès pa de kwizin non. Papye tè a nan men l al pran l, l ap tann mwen. Se pa bay lòt moun yo byen. Tout tè a pou mwen. Pa manyen mwen, wi, rapid, fè rapid. Wi, ok tonton, m pral kounya. Ya. Ok, ok, pa manyen mwen mon frè. Ok, onk. Jèn. W ap bege talè. Debarase mon frè. Debarase, pa gen lechwa. W a konprann? Sa w fè isi, se isi w peye l, pa al peye l lòt kote. Papa, kisa moun ap fè yon jwèt avè w menm? E pa mwen, se onk mwen. Se onk mwen ki mèt mwen tè a. Sa ye, ou jwenn 5 kawo de tè, w ap woule, w ap vann, w ap plante, w ap vann, w ap fè kòb, kounye a pou vin pase m nan betiz, fè m vin kriye pou ti kras diri la, monchè, onk mwen di m, remèt tè a, give me moi. Ok? Pa gen lechwa. Sa w fè isi a, se isi w ap peye l dirèkteman. Pa gen anyen, tande, mwen menm m se yon pwofesyonèl. Kounye a m gen metye, m pral travay pou m fè lajan. Ou menm w ap tou viv sou kout, w ap tounen kote w te sòti a. Sa w fè sou tè sa, sou tè w peye l. Aprann sa yon fwa de pli. Sòti frè. Pa gen lechwa. Kounye a, al aprann yon metye pou w ka viv. Ban m chans pou m ka. Pa gen pa mwen k ap ba w chans la, e tonton m. Papye a gentan sòti mon frè, pa gen bay chans la. Ou pa t ban m chans, ou pa t ban m chans nan diri a frè, sòti! Si pa t gen chans nan diri a, pa gen chans nan teren an. Sòti mon frè. Pa de chans isi, mwa tou, pa de chans la. Deyò. Tchouko, deyò. Si w gen nen, deyò. Si w gen santiman, deyò. Tchouko, deyò. Pou tèt diri a, deyò. Yes. Sòti non, sòti mon frè. Sa yon fyète pou nou genyen. Wè, fyète menm. Sa pa ka rive nou? Jèn. Pa manyen mon frè. Jèn, pa met ajenou nan pye w. Non, pa gen bagay sa. M pa pou tiye mwen di w sòti, sòti. Pa fè m fè move san pou tiye m pou tè a. Mwen di w sòti, sòti! E pa mwen k ap fè w mal mwen menm. Antouka. Antouka kisa? Lavi a t mande sa. E pa lavi a, al aprann yon metye kounya a. Pran karelaj, oubyen konstriksyon batiman, oubyen chwazi teknik Windows. Tout ap ede w. Alò madanm ou kite w, paske l wè w pa itil anyen. Li di w pou voye l al aprann fè bakòp. E pa bakòp non mekòp. Hein? Ou pa voye fi a ale. Kite fi a, kounye a mwen fi a. Fi a gwo dam. Gwo dam. L al aprann kouti, avan yè li fè yon vès pou mesye. Sòti. Ou pa gen avni, sòti. Depi ou pa kwè nan metye, sòti. Ou pa pral nan ESC, sòti. Jèn. Wi. Pa manyen m mon frè, pa manyen m. Tande. Wè. Mwen pa pè w, mwen pa p achte figi w. Wè. Men ou t ap ban m bon konsèy. Wè. Lavi a dèfwa, yon moun gen dwa konprann ke l fè yon pakèt afè. Pa vin kriye la non. M konprann m fè w anpil bagay ki pa fè w plezi. Fè grimas la non. Tout moun yo wè m pa t gen dwa aji konsa. Wè. Men Jèn, se pa lavi a k mande pou ap aji konsa avè m. M te pran nan tèt pou ti kras manje, se te yon pakèt afè. Wi. Kisa m te manje? Manje m anyen. E vre, men atè a. Jodi a, jodi a m gentan konprann ke se wè m pa anyen. E vre. M pran tout byen yo kòmsi se te pou mwen mwen te ye. Pa kriye ankò, Chiko, Chiko, pa kriye. Ou antre nan sans mwen, Chiko.